pa aprann 3 leson sa yo, kote w tande moun ap pale, ou mèt deplase paske w poko moun. E depi w fin aprann 3 leson sa yo, w ap tèlman chanje, chanjman ap tèlman fèt nan vi w, tout moun nan antouraj ou ap remake sa. Je peux vous garantir, aprè w fin gade videyo sa a, si w pa satisfè, ou mèt ekri m prive m ap remèt ou lajan entènèt ou a. Avan menm kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Leson nimewo 1 ki ekstrèmeman enpòtan w sipoze aprann, pi gwo pwojè ou genyen an pa pataje l ak pèsòn san w poko kòmanse l. Gen pwojè w gen ki te ka fè w vin rich, vin milyonè, echwe akoz ou pa gen sekrè. Gen moun ou eksplike pwojè w ki pral defèt ou. Ok, fè anpil atansyon. Travay silansyezman kite rezilta fè bri pou ou. Ok, aprann sa zanmi m. Leson nimewo 2 ki ekstrèmeman enpòtan ou sipoze aprann, pa gen moun ki pa ka fè siksè nan lavi a. Li jis enpòtan pou w idantifye fòs ou. Ok, si w echwe nan yon domèn alòske w wè yon lòt moun reyisi ladan l, sa pa vle di w sòt pou sa, ni sa pa vle di tou ou p ap reyisi nan lavi w. Men petèt se pa la pwen fò w ye. Bondye bay chyen an fòs li nan dan l, se la l ka goumen. Lyon an fòs li e nan kouraj li genyen. Èg la fòs li e nan zèl pou l vole. Sa vle di nou menm lòm nou gen sèvo pou nou panse. Donk eseye idantifye kote w gen talan, kisa w ka fè. Leson nimewo 3 ki ekstrèmeman enpòtan ou sipoze aprann, si w jwenn yon moun ki renmen w tout bon sou tè sa a, ba l valè, se yon gwo benediksyon. Paske l fasil pou jwenn moun pou fè sèks, men l pa fasil pou jwenn moun pou bati rèv ou. Li fasil pou jwenn moun pou pran plezi, men l pa fasil pou jwenn moun pou bati avni. Alò, si w jwenn yon moun ki renmen w tout bon, ki vle w tout bon, vle viv avè w, bay sa anpil valè e di Bondye mèsi chak jou. Paske se pa yon bagay ki fasil.